Hello guys, jodi a se yon fète mwen pou m vin pale nou de pwojè 509. Avan tou non pa m se Principe Michelda, pou byen di w m se yon manb nan pwojè 509 e m jwenn anpil sa k rele fyète ladan pou m pale de li. E m ka pale de li avèk yon talan tou paske li fè byen pou mwen, paske li bon anpil. E m ap tou di sa yon jèn ki gen talan lakay ou, ou gon pwofesyon nan men w tou, ou bezwen devlope l plis, ou bezwen jwenn yon travay, ou pa bezwen rete enskri sou pwojè 509 nan. Pa neglije vin enskri, paske depi w enskri w ap jwenn tout sa w bezwen nèt, w ap jwenn tout sa w bezwen nan pwojè 509. Bon, jis avan, pwojè 509 fè twòp pou mwen, m pa ka kanpe konsa m nan pale de li, jis mwen vle chante pou pwojè 509 pou m di sa ki gen nan pwojè 509. E m panse sa m pral di nan pwojè 509 yo, w ap tande yo nan chante a e w ap va aplike yo pou w kapab enskri. Paske mwen menm tou se yon lòt ki te banm yon sipò pou m te vin enskri nan li. Jis avan m ap ba w yon sipò tou pou w ka vin enskri ladan l. Yeah. Pwojè 509. Zanmi m pa neglije vin enskri nan pwojè 509 paske li la pou l ede w. Si ou gen talan, si ou gen pwofesyon, ou pa bezwen pè paske pwojè 509 la pou ou zanmi m. Li la pou l devlope talan w, li la pou l ba w travay. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen di depi w vin enskri, tout afè w mache. Pwojè 509, pwojè 509, li la pou ou zanmi m ki gen talan lakay ou, ki gen yon pwofesyon. Ou te mèt Ayiti, ou te mèt lòt bò, pwojè 509 la pou ou zanmi, pa neglije vin enskri. Tape sou Facebook la, WhatsApp la, konsa ou kapab jwenn tout sa w bezwen sou pwojè a, ou kapab di tout sa w fè. 509, zanmi m pa neglije vin enskri, zanmi m pa neglije vin enskri. Pwojè 509, l ap ede w deplwaye talan w, l ap ede w jwenn travay.